Bon, lan palè nasyonal, gen nèg k ap priye Bondye pou yo fizye Eric. Nan sektè prive a, ayisyen an, gen nèg k ap priye pou yo fizye Eric. Ou konn poukisa sa? Paske tout moun sa yo t ap kontan gen amnisti. Paske lajan an nan men yo. Depi se moun ou konnen ki vòlè lajan Petro Caribe a, yo ta kontan amnisti. Sa vle di kisa? Sa vle di ke kit se pouvwa, lè m pale w de pouvwa, m pa pale w de pouvwa aktyèl la non. M ap pale w de pouvwa ki la depi sou prezidan Preval. M ap pale w de pouvwa ki pase nan premye tèt kale, Michel Martelly. M ap pale w de pouvwa tranzisyon an. Paske mwen wè, mwen wè Mèt André Michel chita chak jou li ap di ke prezidan Jocelerme Privert, pour qui j'ai beaucoup de respect, paske mwen menm mwen wè ke l fè eleksyon avèk kòb peyi a. Chak jou l ap repete prezidan Jocelerme Privert se gwo vòlè. Epi, kèlke pa, nou ta kapab di e pwofesè Anthony Barbier kore sa, paske pwofesè Anthony Barbier se direktè egzekitif, sekretè jeneral egzekitif palè a, li chita bò kote André Michel k ap di sa, li pa janm demanti l. Li pa janm demanti l. Donk, se sa ki se batay la. Donk, mwen menm mwen di ke, ekoute, zewo sitirans nan zafè amnisti, tout vòlè dwe pran kòd, kit ou te vòlè bannann nan mache w ap pran kòd, kit ou te vòlè gaz w ap pran kòd, ti vòlè, mwayèn vòlè, gwo vòlè, tout dwe pran kòd. Te gon rankont an ijans o nivo RDNP aprè tout pale anpil sa, kòman sa k te sòti, kòman sa ye? Ah non, permettez que je vous dise, ou bliye non pati a, Rassemblement Démocrate, tande, tande dezyèm mo a, demokrat, se la demokrasi, ou p ap janm jwenn tout moun dakò ansanm avèk ou. C'est le dynamisme démocratique menm ke ki vle sa. Au contraire, c'est une bonne chose lorsque nan au sein d'un parti politique kapab genyen une certaine opposition. Sa tou prepare dirijan an a lè l pran pouvwa pou l abitye avèk opozisyon li menm tou. Se sa k fè ke c'est important pour que moun nan genyen yon vi politik. Paske pati politik la, se sa l ye wi, se yon ti chanm k ap prepare w pou w al pran pouvwa. Donk, si ou nan yon teren w ap antrene, bon, lè w rive ke sou pouvwa a, e lè sa w pral gen opozisyon tout bon. Men non, e le RDNP est un et indivisible. Ebyen, nou prè prè la pou nou al patisipe nan si an ka gon nouvo gouvèneman, gen pale de gouvèneman koabitasyon, èske nou pou li? Ekoute, au sein du parti, ki se yon pati endepandan, au sein du parti ki se yon pati endepandan, nou toujou di li ke le RDNP est prêt pour servir l'État de son pays, mais pas un gouvernement. Le RDNP est prêt pou l sèvi Leta peyi l. Mwen, bonjou, mwen, mwen, mechanste. Mwen fout koze, mwen koze nan mouda m. Non, pa gen pwoblèm. Ou pa ka pran chay. Kijan? Wi, gason. Sa ki nan peyi a la? Enben gason, mwen fout nan peyi tèt anba la kounya. Tèt anba, pral monte, mwen depanse, m te fout gade sa, m te fout di konsa ke moun pral gen pwoblèm. Ou te di sa wi, ou te di sa wi. Ou te di sa wi. Gason Louko! Kijan? Ay, ay, ay! Wi, chèf la. Ale. Kisa, sa w wè, sa w wè? Gason men Eric Jean Baptiste. Eric Jean Baptiste sa l genyen? Gason men Eric Jean Baptiste. Sa l genyen? Gason men Eric Jean Baptiste. Sa l genyen? Gwo konplo nan mouda gason yo pral touye l anwo a. Oh. Yo pa dwe genyen sa. Gason men Eric Jean Baptiste. Donk fò Eric Jean Baptiste fè atansyon. Gason men Eric Jean Baptiste. Fòk li fè atansyon. Gason men. Se ta raz li ye, abite vre, laboul. Gason men Eric Jean Baptiste. Laboul 12. Gason men Eric Jean Baptiste. Men ki konplo l pran la? Gwo konplo gason. Depi se moun ki tou pre gason, toto, bagay, w ap fout tonbe. Nan pwoblèm. Depi w tou pre, depi w tou pre toto ap tonbe. Ay, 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 gason. Atansyon, donk se pou Eric Jean Baptiste, donk fè anpil atansyon. Gason Jean Edouard Beausang. Kiyès? Gason Jean Edouard Beausang. Y ap veye pou touye l. Y ap veye pou touye l. Edouard Beausang, wi. Wi, gason. Y ap veye l pou yo touye li? Wi, gason. Poukisa? Ah, men gason, mwen pou ti bwa dote, mwen li mwen mwen. Bon, nan palè nasyonal, gen nèg k ap priye Bondye pou yo fizye Eric. Nan sektè prive a, ayisyen an, gen nèg k ap priye pou yo fizye Eric. Ou konn poukisa? Paske tout moun sa yo t ap kontan gen amnisti. Paske lajan an nan men yo. Depi se moun ou konnen ki vòlè lajan Petro Caribe a, yo ta kontan amnisti. Sa vle di kisa? Sa vle di ke kit se pouvwa, lè m pale w de pouvwa, m pa pale w de pouvwa aktyèl la non. M ap pale w de pouvwa ki la depi sou prezidan Preval. M ap pale w de pouvwa ki pase nan premye tèt kale, Michel Martelly. M ap pale w de pouvwa tranzisyon an. Paske mwen wè, mwen wè Mèt André Michel chita Chak jou, li ap di ke prezidan Jocelerme Privert, pour qui j'ai beaucoup de respect, paske mwen menm mwen wè ke l fè eleksyon avèk kòb peyi a. Chak jou l ap repete prezidan Jocelerme Privert se gwo vòlè. Epi, kèlke pa, nou ta kapab di e pwofesè Anthony Barbier kore sa, paske pwofesè Anthony Barbier se direktè egzekitif, sekretè jeneral egzekitif palè a, li chita bò kote e André Michel k ap di sa, li pa janm demanti l. Li pa janm demanti l. Donk se sa ki se batay la. Donk mwen menm mwen di ke, ekoute, zewo sitirans nan zafè amnisti, tout vòlè dwe pran kòd, kit ou te vòlè bannann nan mache, w ap pran kòd, kit ou te vòlè gaz, w ap pran kòd, ti vòlè, mwayèn vòlè, gwo vòlè, tout dwe pran kòd. Te gon rankont an ijans o nivo RDNP aprè e tout pale anpil sa, kòman sa k te sòti, kòman sa ye? Ah non, permettez que je vous dise, ou bliye non pati a, Rassemblement Démocrate, tande, tande dezyèm mo a, demokrat, c'est la démocratie, ou p ap janm jwenn tout moun dakò ansanm avèk ou, c'est le dynamisme démocratique menm ke ki vle sa, au contraire, C'est une bonne chose lorsque nan au sein d'un parti politique kapab genyen une certaine opposition. Sa tou prepare dirijan an a lè l pran pouvwa pou l abitye avèk opozisyon li menm tou. Se sa k fè ke c'est important pour que moun nan genyen yon vi politik. Paske pati politik la, se se sa l ye wi, se yon ti chanm k ap prepare w pou w al pran pouvwa. Donk si ou nan yon teren w ap antrene, bon, lè w rive ke sou pouvwa a, e lè sa w pral gen opozisyon tout bon. Men non, e le RDNP est un et indivisible. Ebyen, nou prè prè la pou nou al patisipe nan si an ka gon nouvo gouvèneman, gen pale de gouvèneman koabitasyon, èske nou pou li? Ekoute, au sein du parti, ki se yon pati endepandan, au sein du parti ki se yon pati endepandan, nou toujou di li ke le RDNP est prêt pour servir l'État de son pays. Mais pas un gouvernement. Le RDNP est prêt pou l sèvi Leta peyi l.